Se fanmi kap 509. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a se yon vlog de pwomosyon. Nou gen avèk nou la aktris Gina. Hello! Wi, se jan ke nou di l lan, yon vlog de pwomosyon. Pwomosyon se kiyès li ye? Se pou yon gwo bout tonton youtubè kap fè anpil aktyalite sou YouTube. But nou vin pale w de li e ou menm ki potko genyen l tou pase al pran l. E tou pase al abòne avèk channel Zoe Gina ok guys. Wi, pwomosyon an se pou yon gwo bout tonton youtubè. Ta renmen konn ki youtubè? Ebyen pandan wap gade videyo a la, ba l yon like ok. Tou abòne, si w potko abòne tou abòne ok. Si w te deja abòne mèsi, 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 mèsi anpil. Ok wi, youtubè a se kiyès li ye? Se Fridou AC TV. Wi, Fridou AC TV se yon gwo youtubè kap fè anpil aktyalite sou youtube deja nou konnen l deja. Pou moun ki poko gen Fridou AC TV, pase al pran Fridou AC TV. Fridou AC TV se yon youtubè ki pwodui anpil nan domèn sinema e osi nan enfòmasyon. Sa se bon bagay. Wi, moun ki poko genyen l, pase al pran Fridou AC TV. Fridou AC TV kap fè yon bon travay nan domèn nan. Se konsa, ou menm ki potko al abòne avèk chanèl Fridou AC TV a, al abòne. Ou menm tou ki ta renmen vini yon gwo youtubè, ou ka ale grandi kay Fridou AC TV. Fridou AC TV ki toujou fè live anpil, ou ka ale nan antre nan live li, al grandi avèk Fridou AC TV. Ok guys, ou ka al grandi kay Fridou AC TV. E ou menm ki ta renmen gen Fridou AC TV kòm zanmi w, pa neglije follow li sou Instagram but ki se Fridou AC TV 2019 epi al abòne avèk paj li an ki se Fridou AC TV sou Facebook ok epi YouTube li se Fridou AC TV kap pwodui anpil bon bagay ok guys jan ke nou konnen l lan m di nou deja se aktè pa nou Fòmidab 509 e nou gen aktris lan avèk nou Gina moun ki potko gen Gina tou tou pase al pran Gina. Ok al pran Gina sou chanèl li an ki se Zo et Gina al abòne avèk chanèl li an paske se la ki gen bon jan plezi se la pou retire strès mèsi anpil je vous aime bye.